a chak fwa menm jan. So, e se sa m di nan, Wendy pral bloke entènèt la la, e pou yon semèn, 2 semèn, 3, e anpil pale, anpil fèt, pral gen chinwa ki pral joure youn ak lòt, ou pral wè, e nou n ap joure, n ap goumen youn ak lòt, epi Wendy li menm li chita lakay li, nan estil li, epi nou pote kòb ba li. Epi apre sa li ale ankò. Apre sa li parèt ankò. Nou tankou se ti poul yo lage ti grenn diri pou nou. Pi nou goumen. Epi apre sa mèt la li menm li rantre. Se sa ke li ye bro. Pa gen anyen. E jan m di l nan lakou vle l ou pa, tout moun ki ta pral sòti yon bagay la ou mèt kanpe l paske Wendy pral bloke, Wendy pral bloke entènèt la. Li pral kenbe l pou yon pakèt tan. Epi son sa m renmen an, se paske nou tout nou pral goumen youn ak lòt. Wè lè nou pral goumen youn ak lòt, nou pote kòb pou misye, nou ba misye kòb, nou fè kè l kontan, epi l kite n ap goumen. Men apre lè l kite n ap goumen, apre sa, anyen ankò. E se pratikman menm estrateji miltinasyonal yo, se menm estrateji oligak yo, se menm estrateji a, se li pa diferan. E se menm estrateji nèg k ap kraze peyi yo, di jan nèg yo parèt la, yo ba w kòb, epi tout gang ap goumen youn ak lòt, piti, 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 pandan nou tout ap goumen youn ak lòt, epi yo menm y ap fè kòb, y ap fè kòb, y ap fè kòb, epi apre, m ap bloke w tou wi baz mwen, m pa t rele w la non Smart, kòman w rele a? Ou renmen atis ou jan w ye a, se bagay ki regade w, li pa regade m, m pa di w pa renmen atis ou, m pa ko renmen Wendyy pase m. Bro, you know, so m pa ko renmen Wendyy pase m. Sa m di w la se yon pattern. E pattern se konsa sosyete ye. Nou toujou pè pou moun pa reflechi sou sosyete, nou pè pou moun pa reflechi sou mouvman sosyete a. E se sa ki fè nou nan eta ke nou ye a, wi. Se sa ki fè nou nan eta ke nou ye a. Wè talè m sot ap di nou sa, pa egzanp. E mwen di w sa ankò, mwen di w ke gen de seri de bagay k ap fèt anndan sosyete a, fòk nou ka chita, nou gade, nou reflechi sou yo e nou konprann yo. Konprann? Se sa ke l ye. E jan mwen predi nou ankò a bro, e m ap bloke nou anpil, paske premye sa m toujou di nou, m pa voye nou vin la, m pa rele nou, e se nou k chwazi vin follow, e sa m di a se facts ke li ye. That's it. On nèg ou kontan w kontan, w fache w pa fache, nou pral plede joure. Bon sa k pral dwòl la, nou pral joure, li p ap di m anyen. Nou, yeah man, moun yo fucking dwòl. Nou dwòl man, cause m pa wè kisa m di la nou tout te gentan fache, se egri m egri. Se manti m fè? Boom, misye pral vini. Li pou tize a, entènèt la bloke. Li fè yon mizik la sòti, entènèt la bloke. Li la. Apre sa, epi, apre sa, boom, lè bagay la fin fèt, misye fè kòb li a, apre sa li rantre ankò, epi nou tout ap goumen. Ou pa wè jan m fèk sot di a menn? Nou tout gentan ap goumen avè m la, bri, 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 bri. Wè pandan n ap goumen avè m, n ap joure m nan la, Wendyy anndan studio, l ap mikse, l ap fè dènye ajisteman yo, l ap fè figi l, l ap ranje kò l, epi nou menm, nou menm nan ti pèp la, n ap goumen. Mèsi anpil wi men, nou menm nan ti pèp la n ap goumen anba. N ap goumen, n ap goumen. Epi misye li menm l ap manje, l ap pale a madanm ni, l ap regle bagay, epi epi l ap goumen youn ak lòt. Si w vle la, nou ka tiye m menm, nou ka ban m bal si nou vle. Epi pandan l fin ban m tout bal yo, epi misye retounen ankò, li fin fè kòb pa l la, epi li rantre. Se sa m di nou, se yon reyalite ke l ye. E sesi, jan m di n nan, jan de estrateji sa yo, se pa estrateji ki nouvo, se pa estrateji ki nouvo, li kòmanse depi la Grès antik. Se menm bagay la, li kòmanse depi nan peryòd kote sa fè m di nou, li anpil. Konprann? Li anpil. Pa di m sa pa gade m, pa vin goumen avè m, paske m pa gen anyen avè w. Poukisa w ap goumen avè m? Konprann? E sa m ap di a, si w pa renmen l, ou sa w annik fè, ou sòti. Wè pa egzanp la, wè, ou menm m pa renmen sòti, apa w vin parèt la, m ale kote w ye la, m annik parèt, boup. M pa nan goumen avè w.